Wouyy, ou sove m dòk. Non, ou pa dwe bay lanmen non. Daprè prensip MSP te bay, ou pa dwe bay moun lanmen paske gen yon kowonaviris ki deyò, ou pa dwe bay moun lanmen paske ou ka atrape l a nenpòt kèl moman. Dòk, m gen pwoblèm la. Kouzen m nan malad, m pa konn kisa pou m fè. Souf misye prèske koupe. Si w ka fè yon bagay mwen, fè yon bagay mwen kounya la, m pa konn kisa w fè. Kote pasyan an? Men m la. Sa k pase Dòk? Yo ta dwe met kach nen tou. Kach nen? Paske lè yon moun malad, li pa konn kisa l genyen. Vini, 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 vini la. Ale, ban m met sa sou mwen. Pale avè m wi, dòk. Mwen pale, dòk. M pa gen kach nen. Ok. Men fò toujou gen kach nen pou pwoteje tèt ou. Daprè sa nou wè pasyan genyen, tanperati l wo anpil. E daprè tès ke nou fè pou pasyan, pasyan fè maladi ki rele kowonaviris la. Se yon pasyan ki trè danjre. Kowona dòk? Wi, li fè kowonaviris. Misye leve byen maten an, misye leve nòmal wi. Kowonaviris la, se yon maladi ou ka atrape nenpòt fason, nenpòt kote. Se yon maladi ou ka pran lè w ap bay moun nan lanmen, e lè moun ap espire tou depi l genyen l, ou ka pran l. Se sa fè w toujou pou w pwoteje tèt ou, pa bay moun lanmen. Pa bay moun lanmen, pa bo moun. M panse wont ou fè m talè a wi. Non. Lè m ba w lanmen an. Se akoz sa li menm li ka pran maladi an, paske nan bay moun lanmen, nan pa pwoteje tèt li, li pran maladi sa. Se sa fè m toujou di w ke lè ke w ap bay yon moun vin salye w, ou pa bezwen bay moun nan lanmen. Ok. Wa gentan bay lanmen paske ou gentan toujou devan ou ka bal lanmen. Men jodi a la pasyan fè maladi a, ke nou menm nou pral fè. Bon, okontrè, nou menm tout, nou tout ki anndan kay la nou dwe an karantèn, paske nòmalman lè yon moun fè maladi sa a, nou menm tout ki anndan kay la nou ka enfekte avèk maladi a. Se sa fè nou menm nou ta dwe an karantèn la. Lè w di karantèn nan, kòman? Y ap mete nou yon kote pou yo al gade pou wè èske dirèkteman, èske nou menm nou pa gentan atrape maladi a. Se pa yon bagay ki grav, ase grav, tou senpleman yo pral teste nou, yo pral fè tout tès pou nou, pou wè èske nou menm nou pa fè maladi a tou. Paske depi nou anndan kay la. Men èske pa gen yon solisyon, yon solisyon pou maladi a? Ou konprann sa m di w la? Bon, imedyatman moun nan an karantèn, bon, nòmalman moun sa la li menm jan li vin an ye a li gentan atrape maladi a, yo pral fè tout swit nesesè pou l kapab jwenn solisyon. Men sa n ap fè. Sa n ap fè. Paske m pa vle pèdi kouzen m nan, m pa vle pèdi l. Li p ap pèdi. Li p ap pèdi. Li p ap pèdi, ke nou menm nou pral ba l tout swen k merite. Li p ap pèdi. Lè yon moun gen kowonaviris, li pa mouri pou sa. Imedyatman, depi w gentan fin konnen ke moun nan gen maladi an, tou senpleman, ou pa kite moun sa a nan pami moun, se pa paske moun nan ou pi bon ke li, men se jis pou l pa, pou lòt moun pa pran maladi a. Paske li ka pran lè moun, depi ba moun yon lanmen, moun nan ka pran l, sa vle di ke moun nan ka pran l nenpòt fason, depi moun nan gentan atrape maladi a deja. Ok. Enben sa n ap fè? Enben jan nou ye a, n pral, m ap rele anbilans, y ap vin pran pasyan an, epi apre sa nou pral fè tout lòt swit nesesè. Ok. Men, w ap pale fò wi dòk la. M pa vle gen vwazinaj k ap tande. Ou konprann sa m di w la? Bon, m panse nou ase de, gen ase de konpreyansyon, tankou lè yon moun malad, m panse se pa moun nan k ap chèche maladi an. M panse tankou tout vwazin, vwazin, vwazen, tout ka konprann ke lè moun malad, se pa moun nan k ap chèche l. Enben, si w ap rele Fò nou gen anbilans ou dèyè kouzen m nan, paske m pa ka pèdi kouzen m nan. Nou va gen anbilans la. Ok. Kaka ba nou sòt, gade ki kowona, ki bagay sa menm? Yo, kòm misye menm touye l menm, misye menm fò l touye l la, ki bagay kowona viris sa pou vin kontamine zòn nan la, nou pa l sa. Doktè, pou fin ban nou enfòmasyon byen, èske se vre? Men la, jodi a, misye ap tou mouri la, misye ap touye l la, tout la, wè. Kowona sa vin kontamine zòn nan. Wi, men pa bagay konsa, wè. Kowona sa la, wè, l ap ki mal la. Mesye, ban m di nou bagay, mesye, ban m di nou bagay byen. Kowonaviris la, se pa moun nan k al chèche l. Se, li ka atrape l nenpòt fason. Dòk, m pa konn sa w ap M pa konn sa w ap di nou la non menm. Li ka atrape l nan nenpòt fason. Banm misye la, m tou touye l la menm. Lè, ban m di nou byen, mesye. Met misye deyò, met misye deyò, met misye deyò. Ban m di nou bagay, mesye, ban m di nou bagay. Lè moun nan gen kowonaviris lan, se pa tiye pou n vin tiye l. Etan n ap tiye l la, nou ka pran kowona tou. Se yon maladi ki vrèman atrapan. Si etan n ap tiye l la, nou ba l yon kout rach, epi rach san vole sou nou, n ap pran maladi a. Li ka ap tiye l epi moun nan krache, nou pran maladi a. Zanmi yo l te ye wi dòk. Se sa m ap di nou. Ki zanmi sa misye ap Monchè zanmi, ki bagay afè zanmi sa? E kowona nèg la genyen, mete misye deyò. Nou byen, ban m di nou byen mesye. Nou dwe, lè moun nan malad se doktè pou nou dwe pote bay, e pa maladi pa tonbe sou pye bwa se sou moun li tonbe. Èske nou tande m byen mesye? Lè moun nan malad nou dwe rele doktè pou doktè a dirèkteman vin gade pasyan an kisa pasyan an gen. Wè sa m di nou an byen? Sa vle di ke la, lè doktè a fin gade sa pasyan an genyen, si se kowona l genyen, l ap just rele anbilans, epi anbilans menm ap vin chache moun nan pou l mete l an karantèn, epi pou l fè tout sit nesesè yo pou li, pou moun sa a gen lavi, pou l retounen sou tout aktivite l ankò. Jodi a ka se li, demen ka se ou. Si toutfwa jodi a, nou touye l, èske ou t ap janm dakò menm pou w ta malad, ou pran kowonaviris lan, pou yon moun vin touye w? Lè sa, lè nou fè sa, moun nan kouche, l tande n ap pale de nou, nou vle touye l, nou vin bay moun yon lòt strès met sou maladi l genyen ankò. M ap mande nou mesye antanke jèn gason, nou se, nou se, nou tout se Enben ok, dòk la, pa gen pwoblèm, nou prale. Nou prale. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, nou prale. Enben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si nou pa pale konsa la dòk la, nou t ap touye l wi. Nou t ap touye l dòk la. Nou pa bezwen touye l, paske lè moun nan malad, se doktè nou rele pa touye pou nou touye l. Ou tande sa m di nou an byen? Paske jodi a la se li menm ki dwa se nou. Pa gen pwoblèm dòk. Ok, n ale, n ale, n ale. Ok, mèsi pou konpreyansyon.